Jodi an la imigrasyon mete kè kontan nan kè moun nan Tapachula. Jodi jedi an la, e pandan tout moun te fin dezespere, yo panse imigrasyon pa t ap vini, e te gen menm ki te menm kòmanse al pote paspò ale nan anbasad Ayiti an nan Tapachula, paske se la yo te kòmanse depi avan yè. Depi ke ou pote paspò w ale, epi nimewo telefòn ou, y ap fè dosye pou ou, epi apre y ap gen pou yo rele w pou yo di w kilè w ap vwayaje ale nan lòt zòn. Ebyen, sanzatann, se rete moun yo rete yo wè imigrasyon anvayi nan Stadio Olimpico nan Tapachula. E kote yo vin bwote imigran al mete nan lòt zòn, e pa de twa grenn, anpil bis. E daprè enfòmasyon m genyen, avan ane a fini, Tapachula p ap rete yon grenn imigran ankò. Sa k ap rete se moun ki vle rete yo. Paske se sa pwojè a ye. Pwojè a se kisa l ye? Se legalize tout imigran k ap viv nan tè Meksik la avan ane a fini. Paske apre sa lòt ane, moun ki ap gen pou yo vini dèyè yo, yo pral gen difikilte pou yo gen papye paske ap gen depòtasyon tou. E ou menm ki pa t ko ale nan Stadio Olympique nan Tapachula, ou kapab toujou ale tout demen vandredi a. Y ap resevwa moun. E ni pa anbasad la, l ap kontinye tou. Se yon fason pou travay yo fèt pi rapid. Yo bay anbasad la fè yon travay yon lòt bò, epi imigrasyon ap fè yon travay yon lòt bò. Sa vle di ke gen plis prensip, si n ap gade nou n ap wè anpil Guardia Nacional ki vin bay sekirite. Sa vle di ke lè imigrasyon vle, m panse ke li fè travay yo. Men lè l pa vle tou, li jis lage l pou moun yo fè dezòd. Sa vle di ke sa pwouve w byen, si nèg yo te vle bay imigran yo papye, tout lè yo t ap woule yo a, yo t ap kapab gade. Wè valè bis ki gen, ebyen, se sa, se videyo sa m te gen pou nou jodi an, imigrasyon mete lajwa nan kè tout moun nan Tapachula. Pa bliye, si w bliye non m, ou kapab rele m Nèg Meksik lan, e abòne avèk paj w ap gade videyo sa. E si w poko pase sou chanèl YouTube nou yo, ou kapab toujou moute sou YouTube kounya w tape Nèg Meksik lan Official pou w kapab abòne pou w pa pèdi anyen nan videyo n ap gen pou n lage yo. E kèk konsèy avèk kèk Ayisyen, si pa egzanp ou pa ta renmen youn nan videyo nou yo, ou pa gen dwa pou w ap joure, ou gen dwa jis dezabòne avèk paj la. Epi lavi kontinye. Mwen menm anvan m lage yon videyo, mwen konfime l anvan, paske m konnen e m gon piblik k ap tann mwen, k ap tann enfòmasyon nan men m, m pa ka pran enfòmasyon nenpòt jan, epi tou pou m lage l sou Facebook. Depi ke sou paj sa nou jwenn yon enfòmasyon, se paske li konfime.